Bonjou, bonswa, medam e mesye. Sa depan de lè ke nou pral tande videyo sa. E mèsi a chak grenn moun ki pa janm sispann lage yon like sou videyo m yo chak lè yo jwenn yo e ki pa janm sispann pataje videyo yo chak lè yo rive jwenn nou. Se yonn nan meyè fason nou ka ede m e nou ka ankouraje m nan travay ke m ap fè a, paske misyon m se chèche enfòmasyon an whatever kote l ye epi pou m pote l pou nou. Nan videyo jodi a, nou pa gen anpil news ke nou pote pou ou. Nou gen komisè Muscadin ki se chouchou pèp ayisyen an k ap fè yon bon travay nan kominote nou an. Kote ke misye rive mete lapat sou kèk endividi ki t ap eseye antre avèk yon blende, ann di yon machin blende. Misye rive mete men sou nèg sa yo e nan moman n ap pale a la, nèg yo antre lè men e de Muscadin, nou ka di l konsa. Nèg yo antre lè men de Muscadin. Jiskaprezan, yo poko detèmine pou kiyès blende sa. Ok? Yo poko detèmine èske se pou ti mesye k ap fè dezòd yo. Èske se pou ti mesye, m p ap di gang yo non, men ti mesye ame yo, èske se nèg sa yo, èske se pou yo? Pèsonn poko konnen. Nou pa ka voye moute, nou konnen la, chanèl sa a pa la pou l envante news. Nou la pou nou bay news lan jan l ye a. Ok? So, nèg yo, yo kenbe yo avèk machin blende a. Nou pral lese w gade videyo a e ou menm kite yon kòmantè nan videyo a pou di nou, daprè ou menm, kisa ki koz banditism an Ayiti? Kisa ki koz de jou an jou moun, ti jèn k al lekòl, yo oblije kenbe zam? E ni sa k pa al lekòl tou yo oblije kenbe zam. Daprè ou menm, kisa ki koz? Sa vle di, an nou pa sèlman wè bandi yo sèlman, men an nou wè ki koz ki fè moun sa yo kenbe zam. E si yon bon jou yo ta leve yo ta tiye tout moun sa yo ki bandi a, èske sa k ap vini dèyè yo p ap pi mal? Espas kòmantè a nan men nou. Anvayi l a kòmantè, di m kisa nou panse. Kisa k koz de jou an jou peyi a ap vin pi mal avèk gang, avèk bandi, avèk de moun ki chwazi fè zak malonèt nan sosyete a. Di m kisa nou panse? Kisa k koz sa? M ap kite nou la, ann al gade videyo a ansanm. Nou mèt pran bò machin nan tou? Alèz, alèz. Madam, mesye, sa se yon machin ki blende a nivo 6 ki nan dwàn Miragwàn nan, ki komisè Miragwàn nan, Jean Ernest Muscadin, k ap dirije jiridiksyon Miragwàn nan, epi li arete l. Alò, se pa nivo 6, men se a nivo 10, daprè komisè a. Sou ane 2022. An machin sa a, li blende a nivo 10. Nivo 10. Nan ki ane? E li se ane 2020. Èske nou jwenn pwopriyetè machin sa a? E mèt li rele Bayard Alain Greg. E nou pa konn pwopriyetè la, nou pa konn ki bò l abite, men sof ke e pakè a chwazi konfiske machin sa a an atandan ke mèt li vin chache l. Machin sa a pa di w nan ki zòn li prale? Nou pa konnen nan ki zòn. Ki adrès li bay? Selon enfòmasyon ke n genyen, yo di li prale Pòtoprens. Se sa yo di nou. Yo di nou se Pòtoprens machin sa a prale. Donk nou poko kapab konfime l. Ki mak machin sa a? Chevrolet li ye. Chevrolet ane 2020. Èske w jwenn moun ki t ap dedwane machin sa a? E nou jwenn botke ki te sou li a, men sof ke ou konnen li menm se yon djòb ke l ap fè. E nenpòt nèg ka rete nenpòt ki kote, ou ba yon moun aksè pou dedwane machin ou pou ou. Men sof ke kounye a la, fòk vrè pwopriyetè li a, ki se Bayard Alain Greg, vin chache machin sa a. Men èske li apatyen avèk yon enstitisyon kèlkonk? Bon, m pa konnen. M pa konnen, sa revyen a. E ki moun ki bay machin sa a? Ou pa gen enfòmasyon sa a? E non moun nan nou genyen l. Non moun nan nou genyen l, men li rete nan pou diskresyon pakè a. E nan ki zòn nan Etazini machin sa a sòti? E sof ke machin sa a anbake di kote de Florida. Florida pou vè Miragwàn. Nan ki bato l vini? E li vini nan bato Charles, je crois. Kidonk ou pale de blendaj e aletranje, blendaj sa fèt? Blendaj sa fèt aletranje. Ou kapab gade l, ou kapab wè l. Si w gade byen, w ap wè gen yon seri de plak ladan l, yon seri de plak tèt chaje ki kapab reziste a kèlkeswa tip de katouch la. Men ou pa okouran de ki nivo blendaj la ye? E selon sa m aprann, yo di m se blendaj nivo 10, dènye blendaj la. Ok. Men èske blendaj sa li entèdi a nenpòt kèl sitwayen an Ayiti? Bon, m pa di li entèdi, men pou sa k fè, bon, yon nèg ka toujou gen yon machin ou blende l, men m panse fòk Leta ayisyen ba w otorizasyon pou dedwane l. M panse fòk Leta ayisyen ba w otorizasyon pou woule l. M pa panse yon nèg kapab rete Etazini, ou voye machin ou la, epi ou blende machin ou, bon, pa gen anyen k di, se pa machin nèg gang yo, pa gen anyen k di, ok. Donk, ou pa konn vrè pwopriyetè machin nan. Li blendaj sa se nivo 10, dènye nivo. Dènye nivo a. Ou kapab gade, si w gade byen, w ap wè tout plak ke li gen anndan l. anndan l. Men aprè ankèt ke pakè a ta fè, se kisa ke w pral fè kont machin sa a oubyen kont pwopriyetè a? Machin sa a l ap rete nan dwàn nan jiskaske APN Pòtoprens bay aksè pou l dedwane. E menm kan Pòtoprens bay aksè pou l dedwane, pakè a ap toujou poze sele sou li pou nou konnen machin sa a ki bò l prale, pou kiyès li ye, ki travay li pral fè nan peyi a, ki misyon li pral fè nan peyi a. Paske demen maten, machin sa a ka kontribiye nan lanmò nenpòt otorite, li ka kontribiye nan kidnapin, li ka kontribiye nan nenpòt. Nou pa di sa non, nou pa ka oze di sa. Sa ka rive se yon komèsan, se yon antreprenè ki genyen l pou l pwoteje tèt li. Sa ka rive se yon òm dafè ki genyen l. Sof ke nou pa gen pwoblèm ak nèg pou l woule machin blende. Men mwayennan fòk Leta ayisyen ba w aksè pou l moute bato, fòk Leta ayisyen ba w aksè pou l dedwane la. Ki tip de moun ki ka gen yon machin nan nivo blendaj sa? Bon, nenpòt moun kapab genyen l, lajan w ki prete w. Men sof ke kounye a la, se a ki fen ke w genyen l. Si w genyen l nan vi pou w pwoteje tèt ou, li pa pwoblèm. Men si w genyen l se pou fè kidnapin, si w genyen l se pou, w konprann, se pou finanse nèg gang yo, se yon lòt kesyon li ye. Dakò. Mèsi bokou, CG. Mèsi. Vwala, madam, mesye, sa se machin nan. Sa se machin nan. Tout moun k ap swiv, tande koze yo, selon komisè Jean Ernest Muscadin, ki se komisè gouvèneman jiridiksyon Miragwàn nan. Ebyen, sa se machin sa ki blende a nivo 10, ki se dènye nivo blendaj la. K ap gade, sa se anndan machin nan. Sa se anndan machin nan. Wè klè. Èni, sa se anndan machin nan sa. Èni. Men nivo machin nan. Machin sa yo poze sele sou li nan moman n ap pale la. Li blende a nivo 10 ki se dènye nivo blendaj la. Men ni, sa se youn nan pòt devan machin nan. Ou sou Tande Koze, w ap swiv egzakteman tout sa k ap pase nan moman n ap pale la. Nou pral gade, nou pral ale pa dèyè a kounye a pou nou. Sa se ni. Baya Alain Greg. Alain Baya. Baya Alain Greg. Ok. Donk sa ka rive se yon komèsan, sa ka rive se yon òm dafè, sa ka rive se yon antreprenè ki genyen pou pwoteje tèt li. Nou ka konsa, nou dakò pou sa a 100%. Men pou le moman machin sa sou kont pakè de Miragwàn. Wi, sou kont pakè a. Li pa ka depase.